biznis ki genyen yon pakèt kòb ladan l konsa, poukisa Ayiti pa ka met kò l deyò pou l jwenn plis biznis? Kiyès k ap negosye pou Ayiti? E sa, m ta renmen konnen ki moun k ap negosye pou Ayiti? Paske ti makèt la piti an Ayiti. Malgre w wè sa ka plante nenpòt kote an Ayiti, se pa tout moun ki fè l. Se pa tout moun ki vle fè l. Se ti gwoup moun ki fè l la, li piti anpil. Ti gwoup moun lokal ki fè l la, li piti. Ti gwoup moun ki fè l an jeneral la, ti plantè yo, li piti. Moun lokal yo, se yon ti gwoup ki fè l. Moun ki eseye fè l travèse fwontyè, travèse lanmè, se yon ti gwoup tou piti. Tout sa nou fè anba a, se bagay piti.